Dosye dola 50 nou an, jodi a, di Bondye mèsi. Mwen gen Evens Mevois ki te gen tout dokiman yo, yo la, yo disponib e yo pa jwenn lajistis. M ba yo 48 èdtan sèlman. Apre 48 èdtan, kisa w panse pral fè? M ap kòmanse pibliye non yo avèk tout chèk yo. 48 èdtan pou fè kisa? Pou yo sispann avèk pèsekisyon kont Evens Devois a. Dezyèmman, sistèm nan yo vle kraze a pou yo sispann paske sistèm FLN an p ap kraze. Ki sistèm yo vle kraze? Yo vle kraze sistèm enfòmatik lan pou yo ka efase tout baz de done yo, pou yo ka wè, pou yo pa ka, pou yo vrèman kote kòb yo pase pou yo pa ka wè. Paske gen anpil ansyen senatè, depite, prezidan ki gen dè milti milyon dola nan men yo, yo bezwen efase sa. PHTK, Jovenelis et autres. Nou sezi wè nèg yo mande avèk Even Mevois pou li kraze sistèm nan, pou yo ka efase, pou yo ka efase tout baz de done yo. Evens Mevois pa dakò. Piske l pa dakò, nèg yo bezwen asasine l, fè konplo a yon jij de pè pou pran tout bagay ki gen. Men malerezman pou yo, erezman pou peyi a, Evens Mevois se yon gason. Li se yon gason ki kanpe e jiska prezan tout bagay sou kontwòl. Sa nèg yo pa konprann, mwen menm Mèt Kadav Jean Baptiste, mwen genyen, mwen genyen baz de done a. Mwen genyen l nan men m aktyèlman. E pa pou 1 an non m genyen l. E pa pou 2 zan non m genyen l. Depi lè brat la, depi lè brat la, depi lè brat la ap monte, a jodi a, mwen genyen l. E pa jodi a non, e pa pou 1 an, 2 zan, 3 zan m genyen l. Mwen genyen l depi lè brat la ap monte a, a jodi a. Sa vle di kèlkeswa nèg ki konnen non anndan FNE, kèlkeswa nèg ki konnen yo te pran yon goud anndan FNE, nan nivo koripsyon an, Mèt Kalèb gen non. Mwen gen kopi chèk yo. Jodi a, mwen chwazi, mwen chwazi pa site non, m bay 48 èdtan. Tande, tande. Mwen genyen Evens Prévost. Tande, kèl divèsyon. Mwen gen Evens Prévost. Pa bliye, lè y ap bay nèg yo, ou bliye ti blan Basya? Ou bliye Fanfan? Èske w bliye ti blan Basya? Kote li? E nan FNE nèg la, oh. Ou bliye ti blan Basya, ou pa, mezanmi. Ah, mezanmi. Bon, ou bliye Ti Youri te di misye nan team abolotcho menm jan avè l? Ou bliye misye te nan goumen a Ti Youri pou bay abolotcho? A vle di nèg sa yo depi yon bagay peyi ap fèt, yo vini yo bay yon 1000 goud, yon 2000 goud, yon 3000 goud. Ou kwè yo tou bay ti sibvansyon, yon 250 000 goud, yon 500 000 goud. Yo achte ti machin. Ou konprann? Epi kounye a direktè ap vòlè. Lè y ap mate direktè a, yo toujou la pou yo vin pale pou direktè a. Li klè jodi a, nèg sa yo, yo vin pale. Men ou pa wè, y ap malgre y ap pale, y ap pase men nan kou m. Paske chak gon istwa, m gen istwa avè yo, gen m libere deja. Ou konprann? Men m konprann pwoblèm Gregwa rèd. Altèkasyon, m pa wè yo, m wè lè yo pase men nan kou m. Pi fò, nèg sa yo m lage yo nan prizon deja wi, kòm militan wi. Men yo di y ap chache manje. Jodi a e bòs yo vin defann la? Wi, y ap chache manje, yo nan FNE wi. Ah, sa vle di se paske w ap denonse sa k ap fèt nan FNE ki ta fè. E la yo ye, y ap chache manje, yo ba yo ti kòb. Yo ap chache manje. Men sa k esansyèl la, m pa gen pwoblèm paske y ap chache manje. Men y ap chache manje kont yo. Y ap chache manje kont yo. Sa ki enpòtan pou mwen, se sa m gen nan men m yo. Sa ki enpòtan pou mwen, sa ki enpòtan pou mwen, se sa m pral bay avèk otorite yo. Sa ki enpòtan pou mwen, sa ki enpòtan pou mwen, se lis la m gen avèk tout chèk yo. Sa ki enpòtan pou mwen, se chèk yo m genyen avèk tout non yo. Sa ki enpòtan pou mwen, se tout baz de done a m genyen de A a Z. A vle di pa gen pale nan bouch, e prèv. Apre, wè dosye sa, se dosye chèk la. Jodi a, nou konprann reyalite peyi a. Mwen di nou ke genyen direktè Genyen direktè Jean Joseph, Jean Ronald Joseph, genyen Hyppolite Oristel, genyen aktris Louis, genyen Stephanie Bonnet, genyen Stephanie McDonald, gen Junel, gen Dolly Jean Claude. Jodi a, nou vini pou n ba yo 48 è de tan. Nou ba yo 48 è de tan. Nou ba yo 48 è de tan. Pou ki sa n ba yo 48 è de tan? Pou yo sispann avèk pèsekisyon. Avèk pèsekisyon. Ak pèsekisyon y ap fè kont Evens Mevoir. Evens Mevoir se, m ka di, responsab enfòmatik anndan FNE. Anndan FNE. Tande byen wi. Evens Mevoir, Evens Mevoir se, tande byen mezanmi, responsab enfòmatik, responsab rezo anndan FNE. Depi lè bwat la ap monte. Mezanmi, dola 50 la, pèp la te mande pou n chèche l. Mwen pa t ka jwenn li non. Pèp la te mande pou m bay kòb kòb la pase. Mwen pa t ka jwenn li non. Lanati, Bondye nan syèl la, Ginen yo, Ginen yo voye pou nou dosye a. Kòman l voye l pou nou? Fasilman wi, li voye l pou nou. Kote ke genyen Evens Levoix ki genyen tout dokiman yo, ki genyen, pa bliye lè moun nan se li ki responsab rezo, se li ki responsab enfòmatik, se li ki pou bay kontab la pou travay. Malgre l te fè de pwopozisyon, yo pa t pran l, men li menm, li menm, li genyen tout dokiman yo. Mesye, n ap sezi wè. Dosye sa a, se kot FNE se kote gen plis koripsyon anndan peyi a. FNE se kote ke plis koripsyon fèt andedan peyi a. W ap wè nou anpil ansyen senatè, anpil ansyen depite, gen ki te nan kado wa, gen ki te nan sektè demokratik e popilè, gen ki te nan operasyon tèt ansanm, gen ki te nan tout pati yo.